Nonmen l. Mwen pa konnen kòman yo ka jere fanm. M pran fanm nan. Men nèg malake m ka jere fanm nan monchè. Ou pa konnen kòman ou ka jere fanm. Madanm mwen pral jere w men m pa kwè se ou k ka jere madanm. Biko cheri. Yeah baby. Mwa travay ou pral touche a, kisa w panse fè avèk kòb sa? Ha cheri, ou vin ak yon bèl bagay la vrèman vre. Mwa travay sa fò nou panse a timoun yo konsi fè konsèvasyon lajan bay pa twò gaspiye sitou gen ram gaz nan peyi a, anyen pa sikilman nou konprann. Men m panse ke achte kèk ti bèf bagay sa yo mete nan raje a pou timoun yo pou nou ka ba yon lòt levaj, elevaj, konprann. Sa t ap bon anpil. Men, ou di yon bon bagay. Men ou pa ka wè touche tout kòb sa pou mete nan ti bèf. Men akoz de gaz, pa gen gaz, pa gen moto, ou pa panse achte yon machin pito pou timoun yo al lekòl? Ah, machin nan se menm gaz la. Nou ka pase yon lòt estrateji wi. Kisa l ye la? M ap achte yon cheval. On cheval? Wi, cheval menm ti m ale galap galap pou Kiyès ki pral kondi cheval sa? Bon, ou konnen mawon se gwo chofè cheval li ye. Timoun yo ap wè wont pou yo wè papa yo gwo travay. Oh, c'est à la mode, c'est à la mode, pa enkyete w. À la mode. Ah, pa enkyete. C'est à la mode. Antouka, ah, m poko fin kwè. Ah, bebe, n'enkyete w. Se mwen ki deside, n'enkyete w. Bon, ban m di w, imajine w pou vin ake 3 timoun sou yon cheval. Elèv lekòl y ap wè grenn dan sou timoun yo, wi. Ok, bebe, pa de pwoblèm. Ou konnen fò m toujou obeyi a ou menm, pa gen pwoblèm. Sa w deside a, n ap fè l. Bonswa mesye dam. Eskize wi paske mwen nan pale use yon koze m vin di w la. Konnen Komiken pa vle banm kenn love lakay la. Mache m pa fè Komiken byen, anyen m pa fè Komiken byen. An pasan tou, fon ti repwòch la. Mèsi. Pa gen anyen, gen yon konsèy m gen la pou te ka ban mwen. M wè sa m fè a Komiken. Ou pa eseye pale avè l? M pale ansanm avè l, gen 3 mwa depi konsa, li pa janm vle tande m anyen. Ebyen Komiken ap flannen deyò. M pa konn anyen, men m pa ka di w anyen. E a ou menm, kisa w panse fè? Fò m ba l yon leson. Di m sa pou m fè, fò m ba l yon leson. Fò m jwenn yon moun pou m ansanm avè l pou m fè Komiken kriye. Ou konn ki ko, non, pou kò fè sa. E ki leson sa? Leson moral? A, konpè, nou pa rantre nan koze sa. Koze fi ak fi k ap pale. Ou konn sa w ap fè? Eseye rele l. Mete l chita anpi pale avè l. Anpi desizyon w, apre sa w a pran desizyon. Ebyen oke, Yous. M pa rete non. Mèsi pou konsèy la. Ebyen dakò. E deyò m ap wè nan kay la, santi m gen tout pwoblèm. Lè m sot m plis alèz. Ese! Fò m chache wè Biko wi. A si m ak Biko t ap pale yon bagay, m pa ka pa chache wè Biko menm menm menm. Biko li, m pa ka pa chache wè Biko. M pale w Komiken. M w ap antre nan kay la menm. Oh! M pale w chita la. Jodi a fò w di m san m gason avè w. Menm kou ladan? Wi. Ou pa gen ak non, Ilan. Depi 3 mwa ou ap mache konsa anndan kay la, ou pa janm di m bonswa, ou gen yon move konpòtman ansanm avè m. Di m kisa w gen ansanm avè m. Mwen m pa wè m gen avè w. Èske m pa ba w manje lakay la? Menm si w ban m manje, ou pa ban m love, ou pa ban m okenn anyen. Love pa la. Kòm se manje ou dwe m pa gen pwoblèm, mwen menm m ap chache love deyò. Anben chache love w la pou mwen non. Ebyen ok. Chache love w la pou mwen non. An ou pa wè w ap kriye, w ap kriye wi. M ap kriye. W ap kriye. M pa pran kou pou m kriye. Menm si w pa pran kou, w ap kriye. Anben ok. Ou gen pou regrèt. Anben ok. Ou di konsa w kanpe e m konnen bout a la fam. Ou di si m pa ka ba w love, w ap chache love w. Wi, jodi a pou m konnen sa m gen ansanm avè w. Ah! Kou bat ladan jwèt la mele. Jwèt la mele nan men m wi. Jodi a pou konn sa w gen avè m? Wi, jodi a pou di m sa m gen avè w. Ebyen nou pa gen anyen non, cheri, nou pa gen anyen bebe. Ebyen w ap gentan konnen. Anben ok. Kòm ou di m ap gentan konnen. Ou konnen lè. W ap gentan konnen. Anben ok. M pa bezwen pale ansanm avè w, w ap gentan konnen. Anben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Oh. Oh. Gade, gade poze. Kisa w te di la? Ou gen moun fou nan lakwa? Ki moun fou w ap pale de li la? M pa konprann bagay sa yo. Bon, m kite w nan kay ou menm sèl m wè gen moun. Fanmi M te di w, ou te di m love la pa lakay la m t ap chèche. Ebyen se li. Sa fò m ri. Pou lasosyete pa konjire m mal. E ou pa ri. Fò w ri men w pa ri. Anben ban m ba w kay w. Kòm ou pa bezwen ban m kay chita pou w wè, ou te di w p ap kriye chita la. Non. Men love la Komiken, men li. M pa ka pran love pou kont li. Mwen konnen m renmen w, se ou mwen vin chache. Ebyen di sa w ap di la. Ki moun ou renmen an? C'est ma femme. C'est ma femme. Non, se sa w la, se papa. Bon men, mwen pa konnen. Konnen kòman ou ka jere fanm. M pran fanm nan, bagay la ke m ka jere. Ki fanm m pa konn kòman m pa rele? Anndan, wa, kote w ye la? Anndan kay mwen w ye la, wi papa. Non men, mwen pa konnen kòman yo ka jere fanm. M pran fanm nan. Men nèg, bagay la ke m ka jere fanm nan monchè. Ou pa konnen kòman ou ka jere fanm. Madanm mwen pral jere w men m pa kwè se ou ki ka jere madanm mwen. Pito kòman soti devan la tande. Pito kòman soti la. Non monchè. Ou sou goumen la la? Non, m pa sou goumen. Ebyen m di w soti lakay la mwen kanpe.